Jovenel n'a rien fait pour nous. Il faut ouvrir le bureau. Claude Joseph organisera des élections dans 3 mois pour que je puisse devenir présidente. Maintenant, nous aurons le pouvoir. Rapidement, vous dire également là, que 2 jours avant les faits, donc avant que son mari soit assassiné, elle avait passé, toujours selon le même témoignage, 5 heures au Palais national pendant la nuit pour supprimer un tas. Alon pèp renmen zen. Nou renmen zen twòp. Si w pa konn yon moun marye ki pa vle tiye madanm a yo oubyen mari a yo, nou poko marye. Gade zen ap fè sou yon rapò ki poko menm gen konfimasyon menm. Bagay la pran tout lemonn. Bagay sa pa fè sans pou mwen. Li pa fè kenn sans pou mwen. M ap swiv, m ap manje rezen m. M ap tann. Paske m konnen nan 48 èdtan, n ap gentan bliye afè bay rapò sa. N ap gentan sou yon lòt sijè. Se Ayisyen nou ye. Se konsa nou fawouche moun. Medam mwen yo, k ap viv Ayiti, nou konnen m renmen nou anpil, ok? So m ap ban nou yon bèl ti konsèy jodi a, ok? Lè nou gen nèg an nou k ale lan peyi Ozetazini sou Biden, lan pwogram Biden oubyen lan rezidans whatever. Depi yo kite peyi lafen Ayiti a. Fòk nou aranje sa yon jan kote nou kapab kenbe atire atansyon nèg la. Paske lè n ap voye foto konsa ba nèg la, nou p ap ka kenbe atire atansyon li. Paske konpetisyon lan Amerik la di, mezanmi. Gade fanm sa. Hey! Konbyen tan ou panse l ap ye anvan nèg la kòmanse bliye w? Sispann voye ti transfè ba w. Jwèt la ap chanje wi. Depi nèg la kite peyi a. Fòk ou chanje tou. Fè sexy a monte. Pandan n ap pale avèk ou la, mwen menm mwen se defansè fawouch pouvwa. E mwen menm, si yon moun bezwen touye PM Ariel Henry, se mwen pou touye anvan. E m klè, m pa nan rans. Ap pale de fawouche, anvan m ale. Silvouplè, èske kenenpòt nan nou wè kote Guy Philippe ye pou mwen? Ok. Pa gen pwoblèm. M ap swiv toujou. Antouka, si se sou Facebook ou ye, klike link lan pou rantre, vin jwenn ti kichòy nou nan tonton frekan, ok? Trè fasil, just klike link lan.